Frè Gabe, reponn, reponn. Eya papa! Kòman nou ye la brother? Anfòm wi cheri, ou menm? Tout bagay poze? Nou trè byen wi men avèk Jezi men nap avanse. Bon bagay. Frè Gabe, rapidman, m pa konn si w tap swiv debi emisyon an. Debi alò live mwen fè a. Hein? Non, e pase m pase epi m wè w voye request lan, m wè l pa tap saj tou pou m te just decline li. Ok. Men kisa m tap di. Kèlkeswa jèn mizisyen an, alò se yon live ke m fè pou m ede jèn mizisyen. Kèlkeswa jèn mizisyen k ap antre nan mizik. Mwen di ke premye sa ke yon mizisyen bezwen se pwodiksyon. Sa vle di, fòk ou konnen sa w ap fè a, mizik ke w ap fè a, si w se yon rapè, si w se yon gitaris, si w se yon basis, si w se yon chantè, kèlkeswa atis la. Pwodui ke w genyen an, kisa w genyen de diferan parapò a sa k gen deyò a. Sa se premye jan ou ka choke moun oditwa la ka pral tande w la. Paske lè moun nan gen tout yon panopli de rapè pou l tande, m pa kwè ke si w gon pwodui epi pwodui a pa gen anyen pou l choke, l pa gen anyen pou l di, l pa gen anyen ki diferan de tout konpetisyon sa a ki deyò a, w ap pa gen mwayen pou yo wè w. Dezyèm bagay, lè w fè mizik la, pou kiyès ou fè l e ki sib ou gen? Pou kiyès ou fè l e ki jan w pral target moun sa a? M ap bay yon egzanp byen senp. Frè Gabe se yon rapè k ap chante levanjil. Donk, liy sa a fasil. Talè, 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 eskize wi, eskize, yon ti mosyon tou piti. Ann ale. Deja, m se yon moun, Lesenyè fè anpil gras. E mwen respekte moun, espesyalman gen de moun depi yo konvèti, yo wè tout lòt moun tankou chyen. Ou konprann, yo trete tout moun tankou kòmsi yo pa moun. Mwen menm m ap toujou di sa, m pa yon kretyen, m ka di w ke m pral di m se yon sipè kretyen, men m se yon payen k aksepte Jezi Kris, ki fè ke m vin yon sipè Jezi Kris, kidonk m pa meprize pyès moun. Ou konprann? Kidonk, klèman, e m ap di w, antanke pèsonaj, m panse se premye fwa nou pale, M sonje gon lè m te voye inbox pou ou, paske m te santi sou kè m pou m te di w yon bagay ou te reponn mwen. M ka di w brother, e nan milye mizikal la, ou rete youn nan egzanp ki gen. Ou konprann? On egzanp kote ke gen bagay ki ka kouri, paske pa gen anyen w ap fè an Ayiti pou w pa jwenn kritik. Ou konprann? Depi w wè moun pa kritike w, ou mèt konnen ke w pa egziste. Paske depi w kòmanse pwogrese, se menm ti nèg pwogrese a k pral eseye blo w. Klè. Ou konprann? E m panse ke jan m di w lan, e pèsonèlman, m pa yon rapè kretyen, men m se yon kretyen k ap rap. Ou se yon kretyen k ap rap. Ok. Men, lè w fè mizik la, pou kiyès ou fè l? M fè mizik pou prèske tout kouch moun. Okontrè, si kretyen pa ta tande mizik mwen ankò, li t ap ankò, li pa t ap deranje m vrèman. Paske m ap fè yon mizik dadorasyon li dedye dirèkteman a Dye, men lè m fè yon mizik rap, kidonk rap pa youn nan meyè mwayen ki gen pou m adore Bondye. Okontrè, rap se yon outi devanjelizasyon li ye, mwen fè l pou m touche yon kouch de pèsòn. Ou konprann? Sa vle di m sible yon kouch moun. Ou konprann? Donk, sa vle di ou sible kanmenm, ou sible yon piblik kanmenm. Nòmalman, monchè. Ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pral nan gè ou san w pa gen sib. Kounye an, frè Gabe, èske si w fin fè yon rap, ou pral nan yon emisyon konpa, ou pral vann li? Bon, premyèman, m p ap rejte pati konpa a ditou, paske mwen bezwen tout tip moun. Paske gen moun ki ka fanatik konpa la, jodi a la, se mwen menm ki pou fè yo tande rap. Vwala. Vwala. Men sa mwen vle, sa, alò sa mwen vle fè pase a, se ke m ap aprann jèn atis yo ke lè y ap fè yon mizik, se pa just rete yo fè yon mizik. Lè w fè yon mizik, fò w konnen, premyèman, kisa w genyen de diferan nan sa ke w ap pote a, nan sa ke w ap pral di nan mizik la, nan beat la, nan jan w monte mizik la, jan w ap fè mizik la. E dezyèm bagay, lè w fè yon mizik, fò w konn pou kiyès ou fè l. E lè w, yon fwa ke w konn pou kiyès ou fè l, li fasil pou al demache mizik sa. Ok, rapidman, e, paske mwen menm m son, m pap di m son ansyen nan rap kreyòl, ban m fè yon ti bak, m pap di m son ansyen nan rap kreyòl, paske anndan studio a tèlman fè cho, men m son nèg ki te, m son nèg ki te la lontan. Sa vle di, m te gentan gen yon eksperyans anndan domèn nan. Ou la? Yeah, klè. Sa m ka di yon moun, pèsonèlman, mwen menm, lòske m vin jwenn Kris, mwen gen yon liy ke m bay tèt mwen. Mwen pa meprize moun, e si ke m t ap melanje sa m fè a, m t ap gentan gen de kòm m te ka di kontanporen w, kòmsi gen moun ki se konfrè w anndan konpa, m t ap gentan fè mizik ansanm avèk yo. Mwen m gon kote m sòti, m gon bagay ke m vize, m gon kote m vle ale tou. Kidonk, pèsonèlman, m ap pale ansanm avè w, lè w ap fè, lè yon moun ap fè yon mizik, li pa ka fè yon mizik vaye ke vaye. Ann pran egzanp, nan peryòd la, lè yon moun fè yon mizik pou kowona. Kowona p ap rete pou dizan. Kowona p ap rete pou ventan. Aprè yon peryòd, l ap oblije, mizik ap pase mòd. Menm jan tou, ou fè yon mizik manman, ou fè yon mizik sikonstansyèl. Se chak fèt manman y ap tande l. Ou fè yon kanaval, ou pa ka vle pou y al tande kanaval ou an pandan peryòd vakans. Y ap tande kanaval ou an prèske chak peryòd kanaval. Ou la? Alèz. Kidonk, lè w ap fè yon mizik, gen mizik ki global, e gen mizik ki global, ou gen dwa fè yon mizik, mizik la ou fè l, li rete, ki son, si son inifòm. Bon, menm inifòm nan yon ti jan limite paske depi gen vakans, ou oblije met inifòm nan yon pwen, ou rete an koulè. Kidonk, lè w fè yon mizik, ou fè yon mizik ke, w ap wè mizik ki fè hit an Ayiti, se espesyalman mizik plenyen, paske toujou gen pwoblèm. Mizik ki fè hit nan konpa plis, w ap wè se mizik kote nèg la ap pale de, w ap wè mizik ki fè plis hit nan konpa yo, se kote w ap wè moun ap plenyen. Paske mwen menm m pa konsome mizik modèn vrèman. E mwen, akoz de zòrèy mwen, akoz de geto, akoz de kote w ap pase, w ap toujou tande yon mizik. W ap wè nèg ap toujou plenyen pou fanm. Ba yo rèd! Nèg ap di w m pa ka viv san ou, tu es ma vie. Epi kounya la, bon, pou mwen menm, pou mwen, se youn nan pi gwo ipokrizi ki gen anndan sektè mizikal la. Nèg a di tu es ma vie. Epi fanm nan kite w. Ou se yon moun mouri. Bon, tu es se swa se yon zonbi. Ou se yon zonbi, wi. Ou se yon zonbi, paske ou di fanm nan tu es mon cœur. Bon, men lè di moun ki fè mizik la li menm, li sible moun ki an feblès de kè yo tou. Ou di fanm nan tu es mon cœur, brother ou san kè wi. Bon fanm kè, bon kè w, anben si fanm nan se tu es mon cœur, anben kè w nan lestomak yon lòt moun nan moman. Kidonk moun nan nan lestomak li la vid. Èske ou konprann? Sa vle di ipokrizi sou ipokrizi. Ou la? Kidonk. Non seryezman. E sa pa mwen menm m bat. Pandan mwen la m ap pale de Jezi, m ap pale de, m ap pale de lafwa, m konnen kisa Jezi ka fè. Jezi transfòme m. Jezi enpakte m pou m al enpakte lòt moun. Men e sa fè wè rap kreyòl, youn nan rezon ki fè mwen yon ti jan te gen pwoblèm avèk nèg rap kreyòl yo, souvan y ap vann yon imaj ke yo pa genyen. Souvan ke w ap wè nèg la di w gen bèl machin. Sa son bagay m pral rive sou li nan next pati live mwen yo. Kontinye, ann ale. Yeah, w ap wè nèg ap pale w de machin, nèg ap pale w gen kòb, tandiske lè l pral fè videyo a, l al pale avèk nèg k ap fè videyo a, monchè men m pa gen mwayen monchè, si w ka etire 300 dola mwen monchè l ap pi bon. Ayayay, poukisa map friz la, poukisa e la m friz la man, lè frè ap depoze la man. Frè a m gen enpresyon entènèt ou a gen pwoblèm man wi la man. Ayayay man, yo. Ayayay. Frè Gabe live la pa. Frè Gabe entènèt ou a gen ti pwoblèm wi cheri. Ooh. Wololoy. Banm gade si m jwenn Banm gad si Banm gad si m jwenn frè Gabe ankò epi pou nou pou nou fè klotire Ahh Bebe male ou cho Ok tande Ok Bebe Bebe cho pou m rele l kòm atis Wi m rasis fèy yo konnen Alo? Frè a Entènèt la, entènèt la blom wi la. Ou tap di m ui. Ah non, genlè, genlè bò kote pa m. Wi, genlè se bò kote pa w wi. Ok, ban m mete, ban m moute. Ok, m klè la. Wi, la w klè. Ann ale, ou te rive, pa egzanp, pwoblèm ou genyen avèk mesye yo, se lè pa egzanp yo pral fè yon videyo, y ap vann pa egzanp ke yo gen kòb, men. Wè, nòmalman w wè moun nan gen ipokrizi, li gen, li gen sesi, li gen selòt. Bon, l ap bay yon imaj pou moun ka achte l. Paske, youn nan bagay ke ou ka wè, moun nan ap achte w an fonksyon de pri ke w met sou tèt ou. Menm si w antre anndan yon makèt, ou ta wè anndan makèt sa, li gen yon bagay ki gen nenpòt 5 chif ladan l, ou menm ou gen dwa di, woy, gad jan yon bagay chè, men moun ki bezwen l nan just annik antre l tou pran l. Klè. W ap wè moun nan ap fè mizik, li vann tèt li yon jan, e nòmal tou si yo pa achte l. Menm jan tou m gen dwa fè yon bon akasan, men m mete l nan yon bonm kraze, nòmal pou moun pa vin machande l. Menm jan tou lè gen moun k ap fè yon vye diri tou pa bon, men l fè diri a, li mete bèl asyèt, li mete mizik, ou menm ou panse se yon bon bagay, li achte w epi lè w konsome l li pa bon. Sa se aspè maketing nan, sa se aspè maketing nan. Nòmalman, kidonk pou m di w ke ipokrizi an, li lè pou kòmsi moun yo ap yon ti jan plis reyèl, e sa fè gen de moun tou, m ap di w sa klèman, m pa konnen w, m p ap achte figi w, mwen respekte w pou travay w ap fè a. Nou se prèske de moun diferan, ou nan domèn pa w, m nan domèn pa m. Ou konprann, ou se yon pè de fami, mwen wè love ke w ap bay, paske mwen menm mwen marye, par la grâce de Jésus-Christ, mwen wè w gen pitit ou, m ap gade kòman w eseye w ap viv ou menm. Ou konprann sa m di w? Antanke atis, e m ap gade w tou antanke pèsòn. Klèman, brother. Sinon, m pa t ap menm ka vin nan live, etc. M t ap just decline. Jan m di w lan, brother, e gen moun ki pwojte yon reyalite ke yo pa sa. Ou wè rezo sosyo, rezo sosyo fè tout moun egare. Rezo sosyo fè tout moun egare nèt. M gen dwa vin sou rezo sosyo, e sa fè w ap wè gen anpil moun tou, m ap touche yon ti sijè byen rapid anvan n retounen nan mizik lan. W ap wè gen anpil moun tou ki toujou ap poste couple goals. Y ap poste foto madanm yo epi yo moutre y ap byen pase, tandiske anndan relasyon pa gen ankenn vi. Pa gen ankenn fondasyon. Yes, pa gen ankenn fondasyon. Rezo sosyo se tankou chroma key li ye. Ou met imaj ou vle ladan l. Anpil, anpil. Ou konprann? Kidonk, nou tounen, ann tounen nan bagay la, paske m se yon nèg la, depi w wè bagay la moute m la nan non Jezi, m gentan wè sa. M gentan wè sa. Monchè, Frè Gabe, mwen panse ke emisyon sa ke m ap fè a, se pou mwen, si w vle, sèvi de bousòl, si w vle, pa rapò avèk yon pakèt jèn atis ki bezwen emèje, men ki pa konnen, pa egzanp, wout pou fè pou kanalize a. Paske anpil nan yo toujou gen tandans panse ke se kolòn, se gwo yo k anpeche m, se paske m pa gen sponsor, ou di mwens paske mwen pa di ke bagay sa yo pa reyèl, men anpil fwa diferans lan sòti depi nan kalite sa w ap vann nan. Paske pou tout atis, tout mizik yo bon nèt. Tout atis depi l fon mizik, mizik la bon. Nan tèt pa l. Men, li pa li pa konnen tou ke mizik li fè a, konsomatè ke l vize a tou, èske mizik li fè a pou konsomatè a, èske li se yon machandiz ki vandab? E, ban m fè yon ti parantèz rapidman. Ou wè, rapè pa renmen moun korije yo. M te ap fè rap, m toujou ap fè rap, menm si se nan yon lòt domèn. M sispèk sa, m sispèk sa, m sispèk ke son, m sispèk son tandans ki bay anpil konesè. Monchè, rapè pa renmen nèg korije yo ditou, ditou, ditou. Bon, brother, li pa bon, ou pa ka vin korije m. Men kon bagay ou pou di li pa bon, no way. Men youn nan bagay ke m ap plis di, paske m ta renmen tout rapè konvèti nèt. Klè. M ta renmen tout nèt, brother. E se wè, brother, men ou menm tou m ap tann ou, brother. E, m konnen se yon kesyon de tan. Brother, m ap swiv vibe yo. Lè maten, dèfwa lè w pran ba, w ap tande Stanley George, w ap tande glwa ou. Brother, m panse le Senyè ap pran galon, lè l ap mete yon kòd nan kou l rale w, grip. Brother, epi, brother, m fè w album. Ok. Rapidman, brother, w ap pran kategori rap, men. Ou wè, ban m jis bay. M pa ta vle, m pa renmen, e sa wè depi la, M pa ekri mizik pou mwen. Depi kòmsi m konvèti la pou m al ekri bagay ki pa glorifye Bondye. M ap fè yon bagay ki yon ti jan difisil, w ap pale de sèlman Jezi pou fè yon albòm avè l, li pa piyay. Ou chwazi, ou chwazi yon liy, ou chwazi yon liy. E pa, ban m montre w nan mizik wi, se pa sèlman yon liy non, men ou pran yon mizik w ap pale sèlman de Jezi. W ap wè lè moun nan deyò a l ap pale de, li ka pale de fanm, Li pale de kè l ki brize, li pale de yon lòt bagay. Li pale de pwoblèm sosyal, li pale de tout bagay. Men, yon grenn sijè a Jezi a l difisil. Pou w fè yon albòm. Bon, bon, rapidman m ap di w, brother. Gen anpil moun ki pa ka konprann sa. Mwen menm, pou m te frè Gab jodi a, gon koridò m te pase. M te fè eksperyans nan mond lan. M vin sa m ye a. Menm jan tou, Gon moun tou k deyò a, li poko fè ase eksperyans pa l. Pa bliye, lè w ap pede jwenn moun k ap pede ede w, demen si Dye vle ou p ap ka kanpe tèt avè yo pou di yo non. Lè w moun rann ou twòp sèvis, demen si Dye ve, l ap tankou arèt pwason nan men w. Gen de sèvis ou pran jodi a la, demen si Dye ve ou p ap ka gad moun sa nan je lè l fè w derespekte avè w. Anpil fwa, gen anpil moun ki bezwen kolonn moun, tandiske yo menm yo te ka tounen yon kolonn pou tèt pa yo. Mwen menm m kwè, apa de Jezi Kris, m gen yon grenn kolonn ki se kolonn vètebral. Apre sa, m pa gen lòt kolòn. Paske w wè, pèsonèlman, depi w wè moun nan ap eseye ede w, ede w, dèfwa moun nan konn gentan pwojte yon kalite lakay ou, li gentan vin envesti. Gon woulib yon nèg ba w se yon envestisman l ye. That's it. Ou dwe l. Ou dwe l. Ou dwe l. Si l pa yon envestisman, l se yon dèt. Se yon dèt, enben vwala. Si l pa yon envestisman, l se yon dèt. Nòmalman, gon bagay kòmsi w pran nan men yon moun, se yon envestisman l ye. Kidonk, pèsonèlman, m ap di tout moun ki nan live la, tout, Jezi renmen nou. Ok, ann retounen rapidman. E, mizik, kòman mizik ye, se eksperyans. Avan w resi fè yon mizik, mwen menm lè m te fèk kòmanse, m te gen moun ki te vle fè m chire kaye. M te gen moun ki te vle fè m chire kaye, m te jwenn kritik. Kritik se tankou altè l ye, toutotan w ap leve w ap gen plis misk. Kritik, gen de moun tou k ap priye, k ap mande Bondye pou leve w, Bondye pa ka leve w paske l renmen w. Poukisa? Si Bondye leve w kounye la, demen si Dye vle w ap mouri paske elevasyon gen konba l ladan l. Aktyèlman la, yon moun ki gen 15 follower, li pa ka atann yo pral fè atik sou li ke yo pral bay manti sou li sou YouTube. Men lè w gen 400 000 follower, ou gen 100 000, 500 000 follower, ou gen vin pli, premyèman, e pa tout moun ki follow w k zanmi w. Premyèman, gen moun ki follow w pou vin jwenn echèk ou an dirèk. Dezyèmman, gon gwoup moun ki vin follow w tou, li pa follow w paske l se fanatik ou. Lè w pran yon ti mouton epi w mete yon lou dèyè l, e pa paske lou a dèyè mouton ki vle di se follower mouton an. E dèyè, gen de moun ki vin follow e dèyè l vin dèyè pou l manje w pi byen. Gen de moun ki follow se paske l pa vle pèdi zen yo an dirèk. Li ta renmen pou zen yo toujou la, pou bagay yo fèt devan l, pou piblikasyon yo fèt devan l. Li vin swiv ki tip de moun ke w ye. E sa fè m ap di w, on moun ki konpòte l dwat, menm si moun nan vini pou l rayi w, demen si yo pral bezwen nouvo moun ki pou rayi w paske moun sa k te rayi w la ap vin fanatik ou. Jis byen pou byen, dwat pou dwat, klè pou klè. Ou wè si w wè m gon langaj konsa, se pa paske m te konn leve e mizik betiz m te konn fè. Aktyèlman la, on bagay m ap pa, m t ap fè nan studio a la, ap pale de bagay kritik, etc. On moun ka di m gon ti bab ki, bay, dayè si se te pou aparans m pa ta sipoze ap sèvi Bondye. Premyèman m gon ti bab ougan. Ou la? M gon ti bab ougan. Si w ap gade klèman, aparamman, akoz de bagay kowona m on ti jan rete lakay mwen, se studio lakay. M vin pa ale nan kwafè pou pa pridans, paske gon nivo m ye la m pa ka fè, m pa ka fè erè. Wè dènyèman yo antre lakay mwen, nèg ak zam rantre, yo bagay, yo konpriyole m anndan kay la. Bondye pa menm kite m al sote sou yo. Paske mwen menm m vin on ti jan m wè si m pa pride mwen menm k ap pran. Paske m gon liy, m gon mesaj m ap bay, e ènmi an pa nan griye dan. Pou m di w kisa brother, si aparamman on moun gen dwa di yo gad gwosè bouch misye. On moun nan di gad gwosè dan misye. Se sa w ka di sèlman. Men kounye si m just di w, fè yon fanm ke m te mande foto devan l fè yon screenshot avili m. Si m just di w, fè yon moun ke m te pale, m te pran yon kòb nan men l di moun mwen dwe yo fè yon screenshot, yo p ap kapab. Yo wè yon aparans, yo kritike sèlman. Se sèl sa yon moun ka jis di. E sa fè, lè w mennen bagay byen, moun nan ap just jis yon bagay tankou ou menm. Gon ti blag ki fèt, yon ti joke. Mwen m sou rezo yo. Ou la? M sou rezo yo. M la, m la. M jis kite w ekspoze, m jis kite w ekspoze. M jis kite w ekspoze men m la. Yes. M te gon bagay ki te pase. W ap wè lè moun ap trip sou yo, di w m vin sipòte Izolan. Sa te fon hit. W ap wè moun nan pale. Men moun nan sèlman ka pran sa pou l kraze w. Men l p ap wè tout sa ke w te fè ki bon yo. Bon m di w konn kilè y ap onore w antanke atis? Avan w fin konvèti, lè w fin konvèti an wi, avan w mouri w ap gentan konvèti w ap aksepte Jezi. Men ou konn kilè se lè w mouri brother. Ou wè Desalin, y ap, yo renmen Desalin paske l mouri. Y ap pale de Katafal, paske Katafal mouri. Y ap pale de G-Bobby, G-Bobby te konn vann album li 50 goud, pa gon moun ki te konn achte l. Bondye tou. Bondye tou. Tout moun vin wè valè li lè l mouri wi. Lè w mouri, men dèfwa l two ta. Se sa. Ou konprann? Ou ka pale de Jezi la, sorry. Wi. Yeah, pa gen pwoblèm, brother. Depi w te gentan di Bondye, m gentan wè liy lan. Ou menm si w te di Jeje, m t ap gentan wè liy lan. Tout bagay la se espri a. Ann ale. Klè. Brother, e, ann pran egzanp. Gen bagay m pa ta vle touche, men m gentan nan yon live. Ou wè Fantom? Se yon nèg ki make rap kreyòl. Gen anpil moun ki pa dakò sa, men y ap tann li mouri. Nèg Barikad yo, Rock Fam yo ap tann yo mouri. Ou menm tou, se lè w mouri wi. Y ap fè yon bèl antèman pou ou Channmas, epi y ap chante mizik yo pase ke w vle l ou pa. Ke w vle l ou pa, mwen menm, ke w vle l ou pa, jan w wè m di w lan. Men mwen lè w gen kalite konsa lè w mouri menn. Brother, yo tout moun ki mouri bon moun. Tout moun ki mouri bon moun. Bon m di w yon bagay, m di w tout moun renmen w. Depi w mouri, Ou se bon moun. M poko janm tande yon moun mouri ap pale mal. Oh, ou se pa menm te ka gad moun nan je men. Oh, men. Bon nèg, sa le vre. Ou tande? E, m pral moutre w dènye bagay. Gen moun tou k tèlman jalou. Menm mouri mouri yo fè yon bèl antèman. L al nan antèman, l wè antèman tèlman pi bèl. Li touye tèt li pou yo ka fè yon pi bèl antèman. Pou yo ka fè yon pi bèl antèman pou li, wi. Nou rive nan yon tan la, tout bagay tèt anba, wi. Yo, frè a menn. M tèlman kontan, m tèlman kontan, man. M tèlman kontan. E monchè, se yon plezi, man. Se yon plezi. Mwen pa ka konsidere ke nou te rete nan deba paske nou gentan ap depase, n ap pran de lòt bagay, men se paske l rich. Lè l rich, li vin tankou yon bagay ki tèlman gen direksyon, tèlman gen direksyon, ou ka ba li. Brother, ou konn kisa m sanble? M sanble avèk yon 100 dola k nan yon vye anvlòp, man. Paske, e fò wè aparans, wi, m sanble yon 100 dola ameriken ki nan yon vye anvlòp chire. E konsa Jezi ye anndan m la, brother. M rich, brother. Ou wè aparans mwen la, ou ka, prèske tout, yon moun ka wè tout, tout. Brother, e pa yon kesyon de enèji, se yon kesyon de Sentespri, brother. Brother, ou wè, m panse ke bon lè n ap. Ann rele Sentespri. M pa gen pwoblèm a sa. M pa gen pwoblèm a entèpretasyon, m pa gen pwoblèm a kalifikasyon, m pa gen pwoblèm a bagay sa. Monchè, mèsi anpil, man. Se te yon plezi, brother, pou m t avè w. E an dènye lye, m se yon nèg ki renmen pale, le poukwa, paske m gen lapawòl anndan m. Jésus Christ, c'est la parole qui a été faite chair, puiske m gentan gen lapawòl la, brother, m pa ka, c'est plus fort que moi. Ou konprann? Brother, an premye, m ap di 3 bagay. Premyèman, brother, an tèm de vi mizikal, ou se yon ikon. Ou fè anpil, brother, depi sou konpa kreyòl, Viens chez moi, j'ai les clés. M te timoun, m ap gad bagay sa yo. M sonje prèske tout bagay sa yo. M p ap vin pran pòz, paske gen anpil moun depi w, kòmsi depi w konvèti w brainwash. Ou bliye tout bagay. E pa vre. Lè Jezi Kris vin nan vi w, li chanje karaktè w, men l kite pèsonalite w. Ou konprann? Dezyèm bagay m ap di w ankò, antanke pèsòn, m swiv anpil bon bagay men. Enèji an, vibe la, li just nòmal. Mèsi brother. Wè brother, m swiv, wè prèske tout moun depi nenpòt li ta rapè, nenpòt li ta chantè, depi moun nan gentan gon imaj, m follow li back. That's it. That's it. Brother, m ap jis di w sa, antanke pèsòn, kontinye son modèl, menm si se pa pou moun deyò men pou pitit ou menm. Klè. Paske n pral rive nan yon tan la, bagay yo pral pi difisil. Ou wè moun ap fè chawa, moun ap fè bòdègèt, m se nèg bòdè ki te konn ap pran 30 dola bwa kochon, fimen weed, etc. Malgre m te lekòl Kanado, m te fè inivèsite bòdè, m gon linèt la pa gen moun ki ko konnen m avk sa k gen linèt la. M panse trè byento Lesenyè ban m pèmisyon pou m etire l, m ap fè l. Men e pa t pou moun. Sinon, plan 9 goud yo t ap fèk kare fini. Brother, an dènye lye ankò, m ap jis di yon twazyèm bagay, toujou lapriyè men. Toujou lapriyè, pa gon kesyon de relijyon. Pa lage sa yon may. Pa lage lafwa, lapriyè di Senyè ak edoke bo gido. Sa se chwal batay mwen papa. Brother, m pa konn si se te chwal, si se te bourik, si se te kochon, si se te sa l te ye a. Brother, toujou lapriyè. Bondye beni w brother, se te yon reyèl plezi pou m t avè w men. Jezi renmen w brother, m apresye w anpil tou men. Kenbe rèd rèd. Tchèw. Mèsi frè. Banm di w, banm di w, emisyon, m ap eseye fè chak semèn 2 live pou jèn atis, pou nou gide yo, pou nou kanalize yo. Donk feel free man, nenpòt lè w gen yon ti tan, depi w ap pase anba live la, ou wè m la, fè yon ti rete gade, e si w wè ou ta gen de bagay ke w vle ajoute, all open man, se paj ou li ye, se bagay pa w li ye. Mèsi anpil frè a man, epi sa pou n di la, anpil benediksyon. Pa gen kras pwoblèm brother, nenpòt lè m ap repase a, M ap vini men sèlman m ap toujou pale de Jezi wi. Ou mèt ah brother degaje w brother Jezi gen plas li nan tout bagay. Yes brother Bondye beni w brother rete rete Much love brother anpil benediksyon cheri ale much love man. Epi chak moun ki nan live la Jezi ka fè nanm nou pi blan ke cheve ti Joe Bondye beni nou babay. Yo frè Gabe Frè Gabe gou men Frè Gabe just yo misye just rich an konvèsasyon. Timoun rete 20 segond map di nou mèsi anpil. Jèn atis.